Wow. Uh-huh. Ken Life featuring Pushy Polo Killa. So m pa regrèt ou babe. Yeah. Sa fè mal anpil lè yo di m ke w regrete. Kote l lese w abandone. Hey. Mesye, pou tann dat m ap viv pou kont mwen, a li lè li tan m wete tèt mwen nan bagay sa la. Kèlkanswa demwazèl mwen k ap pase la jodi a la m ap resi kanpe l pou m eseye pran chans. Ooh, bebe se tout bon vre pou w fèmen pòt kè m mwen pa t janm panse. Oh, demwazèl! Demwazèl! M pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm. Ou byen? Wi. Ou anfòm? Poukisa? Non, pase maladi deyò, moun pa pran Ok, m dakò avè w a 100 pou 100. Se kòman w rele silvouplè? Oh, poukisa w bezwen non m? Non, se pa anyen, m ka mande w non. Se kòman w rele? Non pa m se Roseline, e ou menm? Se Roseline, mwen mwen se Woody. Woody? Anhan. Mwen jis w ap pase la, m wè yon bèl demwazèl tankou w ap mache pou kont ou. Pou ki rezon fò w mache pou kont ou? Ou pa gen mennaj, ou pa gen mari, tou sa? Non. Ou pa gen mennaj, ou pa gen mari? Non. Ebyen, silvouplè, m pa konn si nou kapab pataje nimewo telefòn? Bon, m p ap ka ba w nimewo m non. Non, se pa anyen, se pa anyen. Ou ka ban mwen, silvouplè, please. Non, m p ap kapab. Pou ki rezon? Pou anyen, m p ap kapab. Non, nou kapab pataje nimewo telefòn ansanm, sa se pa anyen. Silvouplè, m sipliye w, silvouplè. Ou sipliye m, pa gen pwoblèm. Kab mete pou mwen, silvouplè? Ok. Dakò, mèsi. Mèsi bokou. Mèsi anpil wi. M kontan wè w wi. M ap rele w wi silvouplè. Ebyen ok. M espere ke lè m rele w pou kapab pran apèl mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò mèsi bokou. Ya. Mesye, pou tann dat m ap soufri la, genlè m ap resi jwenn chans mwen nan kèlke jou k ap vini la yo. Yes! Yon jou m t ap libere, hey. Menm si dlo nan je w m ap di w bebe dezole ou mèt rete, ooh baby, kè m p ap chanje. Marco! Oh, sa ki la ti? Mesye, apa nèg poze wi, sa k pase? Talè, talè, n ap chita pale. Nèg anfòm? Talè wi, n ap pale, talè. Ok, baz, ok, pa gen danje, pa gen danje. M gon bladè m ki vin kote m la, n ap pale talè, tande baz. N ap pale talè. Sa gen la Marco? Sa fè kèk tan wi men. Sa fè kèk tan nou pa wè papa. Ya, ya. Sa k regle menm men? Nèg la nèg poze baz. Tèt chaje men. Monchè, Marco m gon sipriz pou ou patnè m. Sipriz. Sipriz baz. Sa pa janm pa gen sipriz men. Ah monchè, ou konn sa yo men. Tèt chaje. Monchè, si w wè kè m kontan baz, m gon bagay k ap, kòman m te kapab di sa? Bon, yon bagay inesplikab. Pale, pale, frè. Monchè, ou konnen depi kilè nèg ap soufri menn? Monchè, baz, pandan m sot kanpe sou ti plas sa la menn, m wè yon ti fanm k ap pase. Baz, bon ti bagay. Men kaka, depi w di m bon ti bagay, bon ti bagay monchè. A monchè, bon ti bagay. Men, genlè travay la menn, travay la bon pou ou, m wè w gwo nèg anpil, travay la genlè bon pou ou, ou konnen, ou konnen. Tèt chaje menn. Monchè, kite m vin esplike w bagay la menn. Pale, pale, pale. M di w bèl ti bagay menn, epi m wè l ap pase, m di demwazèl, kòman w ye, bagay sa yo, li di m anfòm, m di silvouplè nou ka fè yon ti pale, li di m pa gen pwoblèm. Monchè, bò isi a la papa, pa bliye sa m di w, bò isi a la toujou gen bèl ti fanm papa. Tout zòn nan la toujou gen bèl ti zwazo k ap pase la papa. Monchè, baz, bagay ou pa ta kwè menn. Bèl timoun, monchè m poko janm wè yon kreyòl konsa. Gade, fanm nan gon anba patnè. Bay malè. Ti senti, se, monchè, pow! Waw! Monchè, baz. Te mal wè sa moun tiktok yo kite pou mwen la. Ba janm al sou youtube la menm, sou chanèl TV lakay la, Kenlay TV lakay la, ba janm ale, tèt chaje. Men m pa wè Daline non mezanmi. Da! Daline! Tètine manman. Vini m pale w cheri. Sa w t ap fè anndan la? M te chita manman, m t ap gade bagay. Ou bèl manman. Oh mèsi pitit mwen. Sa w ap fè sou telefòn sa la? Ah m ap gade zanmi m yo sou TikTok, epi m sou YouTube, sou Facebook. Bay telefòn sa pa kite w manje menm manman. Anben pitit mwen fò m jwe sou li wi pitit mwen pou retire strès pitit fi m nan. Manman ou bèl wi. E vre? E pa ti bèl ou pa bèl. Ou renmen w anpil wi manman. Mèsi anpil pitit fi m nan. Mwen renmen w tou cheri. M renmen w tou pitit mwen. Manman pa m bare freo. Freo te la. la pitit mwen, li fèk vire la, m pa konnen sa. Nou kanpe nou fon ti pale. Nimewo telefòn gentan tonbe. Tonbe lontan. Lontan baz. Ah monchè. Eh! Men, jan m wè a baz, ou konnen nèg gen lontan nèg ap soufri menn. Monchè, gen lè nèg ap resi, ap resi sou ti grenn sa baz. Bon bagay menn, pase m konnen w lontan, mwen menm ou konnen m gen lontan m jwenn ti grenn pa m nan, men ou menm ou gen lontan w ap soufri menn. Menm lè m poko janm prezante w li menn, m poko janm montre w li, e tan nou pa genyen. Malgre nou pa ret, e la pou n rankontre. N ap travay menm kote nou wè chak jou, men nou pa konn kay lòt. Ya, men monchè, e konsa bagay yo ye. Monchè, nèg la soufri lontan baz, monchè, m rete kwè ke monchè, m ap jwenn chans mwen wi menn. Anben. Ann swiv menn. Pa gen danje baz, m te kontan wè w la menn. Monchè, pa gen pwoblèm. Kenpòt bagay m ap fè w konnen. Pa gen cho menn. Nan semèn pwochèn si Dye ve, m gon randevou ansanm avèk fanm nan kenpòt sa k tonbe. Ok. Men jan bagay yo ye a baz, m gentan tou bon. Ah men met may rele fanm nan menn epi mete kase bagay. Si w ta bliye bagay pou di l, mèt rive sou mwen. Ah monchè pa jwe, ou konnen monchè. Ah ou konnen gen bagay menn. N ap pale baz. Ok, n ap pale. Pa gen danje baz. Respè baz. Anfòm. Yeah. Misye ap chache menn. Misye jwenn yon ti fanm. Nèg sa yo gen lontan l ap chache fanm lan wi menn. Ou wè misye di sa, misye genlè renmen fanm nan. Se yon nèg ki pa fasil non. Misye genlè renmen fanm nan menn. Tèt chaje papa. Antouka banm fè apèl non papa. Nèg sa toujou vin a yon sipriz bagay de afè fanm. Men m ap kontan pou li wi. Bondye konnen. E pa ti bèl ou pa bèl. Mwen renmen w anpil wi manman. Mèsi anpil pitit fi m nan. Mwen renmen w tou cheri. Mwen renmen w tou pitit mwen. Manman banm bare freo. Freo te la pitit mwen, li fèk vire la, m pa konnen sa l ap vin talè wi. Sa l ap regle konsa manman? Mwen mi te di mi vire la l al kay yon zanmi, m pa konnen. M pa janm wè freo manman, m pa janm wè l. Li p ap rete, ou konnen freo p ap rete deyò. Ou konnen l p ap ret deyò. E pa ti bèl manman pa bèl non. Mèsi pitit mwen, mèsi. M renmen w anpil man. Wi, m ap gade Kenlay TV lakay sou YouTube la la. Ok, m gade l wi manman, m toujou gade l. Gade w pa janm gade l? Wi, m gade l wi. Ah, fò w al like li wi. Wi, m toujou gade l. M ap di w bebe dezole ou mèt rete. Mezanmi, genlè pa gen moun nan kay isi sa. Kot frè m fè la? Frè m? Sè m! Oh, kote w ye la frè m? M nan bouch la wi sè m. Oh, oh, vini m pale w frè m, vini. Ok, m ap vini sè m. Bon ok, m ap tann ou la. Dakò. Sè pa m, kòman w abiye frè m? Ah, ou konnen, dat m pa wè w. Kote w pral la? Ah, m ap fè yon ti soti deyò a sè, ou konnen. Oh, oh. Kòman w ye menm? E mwen w t ap tann vini? Ah, ou konnen, fò m konn soti. Men vini, vini nou fè yon ti chita frè m. Ou konnen m sot nan lari a, m bouke. Ok, dakò sè m, vini. Wi, m bouke nèt wi frè m. Sa k pase menm sè m? Mwen konnen frè m. Ou poze. Gen lè w kite anyen mwen la? Ah, m pa kite anyen la sè m, m pa fè anyen la. Sa, oh, ou annik abiye, ou soti, ou pa fè anyen? Wi, soti m pral soti la, paske ou t ap tann vini pou m soti. Antoulèka frè m, kòm w ap soti, bon news pou ou wi. Sa k pase? Di m non sè m. Frè m, wè m pa janm vini, m rankontre yon bèl ti jennonm. Jennonm? Sa w di m la? Bon ti bagay wi frè m. Ki jennonm li ye la? Bon ti bagay. Bon kay ka di w ki jennonm li ye, men m di w bon ti jennonm. Li kontre, m kontre avè l, li chita sou plas la. Mwen menm m ap pase, li rele m, m ale kote l. Li tonbe koze ansanm avè m. Kisa? Wi frè m. M di fò m vin di w sa. E frè m ou ye, fò w konn tout sa k ap pase. Wi, pa gen pwoblèm non. Kounya la li mande m nou pataje nimewo, li di m pou m rele l, m di a m p ap, si w wè m pa rele w, ou ka rele m. Li di l ap rele m. Sa w wè frè m? Bon, sè mwen, men kijan fè ke ou fè bay misye nimewo telefòn ou? San ke w poko rekonèt yon moun, ou ba l nimewo. Non frè m, sa pa anyen. Ou ka pataje nimewo a, sa pa anyen. Non, sè pa m, ou konnen ke ou se yon sè ke m renmen anpil. M konnen sa. Dayè jis, ou konnen mwen, m pa renmen foure bouch mwen nan afè moun, dayè se sè m ou ye, ou konprann? M konn sa. Si ke m wè yon ide, pou m kapab ba w ide, ou konprann? Wi. Dayè m pa ta vle yon okenn mal rive w, paske ou se yon sè ke m renmen anpil, ou konprann? Bon, jis, e, afè ke ou pou di ke ou bay misye nimewo telefòn ou pou l rele w, Mwen m pa vle sa. Dayè mwen menm m vle son moun ke mwen vle pou ou ki pou ta fè vi w ansanm avè w. M pa ta renmen ke pou al pran ke nenpòt moun ki pa ta regle anyen pèsonèl ou, ou konprann? Jis ou menm, m konnen ke fò ou kapab fè chwa pa w, ou konprann? Men se ke yon moun ou poko rekonèt, ou poko fè fas ansanm avèk li, m pa ta vle okenn mal rive w. Non frè m, sa pa gen mal k ap rive. Paske s on bon ti gason. Ou wè m pa kache di w, m pa demoutre l ke Sista. Gade freo. Kòman la sista? Gade freo. Kòman la do? Mezanmi. Kounye a m t ap mande pou la wi freo. Ki kote cheri? Mwen te nan lari a la, ou konnen mwen menm, ou pa ka rete pou chita lakay sèlman. Ou vire freo pa wè ditou, an di ki kote pitit mwen. Nou nan lari manmi. Ah ou lage fanm ou twò long cheri. Non cheri, pa fè sa, pa fè sa. E kounye a m ap mande manman pou wi freo. Ou lage manman ou twò long cheri. Nou konnen, ou konnen. E kounye la pitit la ap mande m pou m di w fèk vire la kounye a di mi pa wè w. Ah, dakò. Men ki bò w te ye menm? M te nan lari a la, manmi. M te nan la, m te fè yon ti sòti, m te fè yon ti mache. Ah, fò w fè pridan, wi. Fò w pa pede mache, non. Ah, m konnen, manmi, m konnen. Pa pede mache. Sa manman m di a, se sa, wi, freo. Wi, fò w pa pede mache. Prekosyon, paske lè w sòti, fò w di manman m ki kote w ale. Wi, fò w di m kote w fè. Bon, sa pa Paske nou de sèl la m gen la, si Daline la ansanm avè mwen, ou menm menm ou vire. Mwen, kot kisa pou m fè? Manmi ou gen rezon, sa pap repete ankò. Men mezanmi, mezanmi, nou pa manke pa bèl, gade kijan sista m bèl, gade kijan manmi m bèl. Mèsi pitit mwen yo, mèsi boul pitit mwen yo, mèsi. Dakò cheri, mwen renmen w anpil manmi m nan. Mèsi pitit mwen, mèsi, mèsi, mèsi. Mwen renmen w, mwen renmen w anpil. Ok pitit mwen, mèsi. Pa gen pwoblèm timoun mwen yo. Men mwen menm, m konnen ki moun nou ye wi frè m. Ay depi freo vin la, Daline ou la m konnen nou 2 bon zanmi nou gen pawòl nou pou nou di. Mwen m kite nou la wi frèm. E Mako, kisa w fè avè l? Frèm, nan Mako, Mako ap maltrete m, Mako pa vle fè m fre e m renmen fre. Moun k ap fè m fre a se avè l m ap annafè. Senpman sè m, ou konnen m renmen w anpil, sa senpman m te ka di w, respekte frè w. Koze nou pou nou di, mwen m kite nou frè m. Dakò cheri. M kite nou m al fè ti kouche. Kounya sa w santi? Ah m la sista cheri, m anfòm wi. M anfòm, sa w regle deyò a la, di m non, di sè w. M gon news pou ou jodi a la. Ban m zen frè m. E m sòti nan lari a la, m pa t menm di manmi kote m ale. Ok. Kounya la menm, menm pandan m nan lari a, epi m pase bò yon ti plas, epi m fè yon ti pwomnad, m ap fè yon ti mache. Ok. Epi se konsa, yon bèl demwazèl ki ap pase. Men w konnen fò pou kont li, jis fò w bezwen yon moun, bagay sa yo, ou wè sa m vle di w lan. Ok. M sèlman rele demwazèl la, m di l silvouplè si l ka ban m yon minit, li di m bon pa gen pwoblèm. M salye l, epi m prezante m, m mande l kòman l rele. Kòman l di w li rele? Li di m konsa ke li rele Roseline. Bon ti bagay anben. Bèl ti bagay sista, si w wè l w ap renmen l. Kounya epi m di l silvouplè èske m ka gen nimewo w? Li di m bon pa gen pwoblèm. Ok. M pa konn abitye fè l non, men w ap fè l kòm yon premye fwa. M di ebyen pa gen pwoblèm epi l ban m nimewo telefòn li. Kounya mwen di l konsa m ap rele l, li di m l ap tann apèl mwen. Mwen di l konsa si ta m pa ka rele l, silvouplè pou l rele m. Li di m ok pa gen pwoblèm. Men sista, si sa ta rive fèt, w ap renmen l. Ok, depi w di m ap renmen l, bon ti bagay. Bon ti bagay sista. Depi w di m bon ti bagay. Bon ti bagay. Respekte pawòl tande. Se soti m pa soti, fwa sa mwen menm lave men m, m pa la. Mwen m soti e soti m ta pa soti, m pa la. Ou konn sa sista mwen menm tou cheri mwen renmen w anpil. Sa bèl! Waww! Mwen renmen w anpil cheri. Aprè sa, sa rive menm. Nou la, nou la. W ap fè bon ti gason? Ah ou konnen n ap rele sou kou a sista. Tèt chaje. Ou konn bagay yo deja. Bagay malè nèt. Bagay malè. Se konsa wi sista. Antoulèka, mwen menm tou cheri, mwen menm tou m kontan wè w sista. Dakò dou? Epi m ap fè w antre nan chanm nan la wi sista. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. N ap pale tande. Ok cheri. Dakò cheri. M pral fè yon ti repo. Dakò bebe. Dakò cheri. Mesi. Apa frè m pa asèpte a sa m ap di l la? Bon e sèl frè m genyen kòm zanmi m pou m esplike l tout sa m genyen, li pa akò avè m. Ah! Sa fè frè m! E pa li k ap fè nèg pou mwen, e mwen k ap fè chwa m. Yeah. Fò m di w ke m te renmen l ak tout kè m, ok. But, m te vize lajan avan.